Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, mwen salye w trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou privilèj, opòtinite ke l ban nou, nou pa kouche sou kabann lopital, se yon gras espesyal. Mwen beni non l pou sa e nou di l mèsi. M espere avèk chak frè ak chak sè ki pral tande mesaj sa, ke volonte Bondye va fèt nan lavi w maten an, afin ke ou va pase yon bòn joune dans le Seigneur. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase ou nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Se lapriyè n adrese devan w, o non de Jezi. Amèn. Tèks ke n ap pataje maten an se Women chapitre 12, de vèsè premye jisko vèsè 2. Se sa k fè, frè m yo, jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou ba li tankou ofrann bèt yo mete apa pou Bondye. Bèt yo ofri tou vivan epi k ap fè Bondye plezi. Se sèl jan nou dwe sèvi Bondye toutbon. Pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè. Ann kite Bondye chanje lavi nou nèt lè l a fin chanje tout lide ki nan tèt nou. Lè sa a, n a ka konprann sa Bondye vle. N a ka konnen sa ki byen, sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, pou sèvi Jezi, fòk ou esklav li dabò. Pou sèvi Bondye maten an, fò w dakò pou esklav li. Paske kèlkeswa esklav, se mèt li l swiv. Kèlkeswa esklav, se mèt li l obeyi. Kèlkeswa esklav, se mèt li l chwazi fè plezi maten an. Kijan Bondye vle pou nou viv maten an si tout lè fwa nou pa vle fè l plezi? Kijan Bondye vle pou nou viv maten an si tout lè fwa nou pa fè sa l mande? Apot Pòl ekri a kretyen women yo pou l fè yo konnen jan Bondye fè nou wè li gen kè sansib pou nou an, se pou nou ofri tout kò nou ba li tankou ofrann bèt yo mete apa pou Bondye. Lè n ap pale de ofrann bèt yo mete apa pou Bondye, sa vle di yon ofrann ki fè Bondye plezi, yon ofrann ke Bondye pran plezi ladan l, yon ofrann ki ap satisfè Bondye, ke Bondye ap pran plezi ladan l. Ebyen, se konsa maten an, mwen menm avè w, nou dwe mete kò nou apa, tankou yon ofrann, pou n kapab fè Bondye plezi. Bèt yo ofri tou vivan e k ap fè Bondye plezi. Se sèl jan nou dwe sèvi Bondye toutbon. Maten an se pou mete w apa pou Bondye. Maten an se pou konsève tèt ou apa pou Bondye. Paske lè w fè sa, non sèlman w ap resevwa lavi ki p ap janm fini an, men Bondye ap pran plezi nan ou maten an. Pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè, men kite Bondye chanje lavi nou nèt ale. L a fin chanje tout lide ki nan kè nou. Maten an pa fè menm jan ak lemonn. Maten an pa abiye menm jan ak lemonn. Maten an pa konpòte menm jan ak lemonn. Maten an pa aji menm jan avèk lemonn, paske ou gen yon Bondye w ap fè plezi. Maten an pa konpòte w tankou lemonn, paske ou gen yon Bondye w ap fè plezi. Maten an pa transfòme w tankou lemonn, paske fòk ou travay pou fè Bondye plezi. Lè l a fin chanje tout lide ki nan tèt nou, lè sa a n a ka konprann sa Bondye vle. N a konnen sa ki byen, sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. Pou n konnen sa ki fè Bondye plezi nèt ale, se lè n chwazi esklav li. Pou n konnen sa ki fè Bondye plezi nèt ale, se lè n chwazi ret nan prezans li. Pou n konnen sa ke Bondye vle, se lè ke n dakò, nou deside pou n rete dans la volonté de Dieu. Maten, èske w se esklav Kris la? Maten an, èske w se esklav? Si w se esklav Bondye, se sèl mwayen pou w kapab sèvi l e fè l plezi. M swete Bondye beni w maten an. M swete Bondye fè w gras, afin ke ou va pase yon bòn joune dans le Seigneur. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Fè nou gras, afin ke nou va pase yon bòn joune dans le Seigneur. Au nom de Jésus. Amen.